Bonswa tout moun, byenveni ankò sou chanèl Lili's Cuisine. Jodi a mwen pote yon diferan videyo pou nou. Pral fè yon ti makawoni, sa ke wap gen bezwen. Rase piman dous yo, si tout fwa ke ou pa ta gen tout, ou gen vè la oubyen ou gen wouj ou kapab itilize l. Kòm mwen menm m te gentan gen yo la, so map sèvi avèk li. Epi la se 2 kiyè epis ayisyen, demi kiyè pat tomat, yon piman vèt, ten, 2 kiyè lwil oliv, pèsi, zonyon, demi kiyè sèl, yon kiyè edmi ji sitwon, demi kiyè magi, poud sezon, lay demi kiyè, epi la wap gade sa se makawoni an sa, epi la mwen gen Italian cheese avèk American grated cheese. Epi la mwen renmen itilize sa anpil. Li trè trè bon. Mwen souvan itilize l lè m ap fè makawoni epi ansanm avèk lè m ap fè lasagna. Ok. Epi la se vyann moulen an sa kote ke mwen pral prepare li e m ap montre nou jan ke mwen fè li. Fason ke mwen prepare vyann moulen so mwen toujou prije sitwon sou li la m ap prije 2 sitwon sou li epi kounya la lè m fin prije sitwon sou li malgre m te gentan prije yon ti sitwon sou li deja so m ap fin prije sitwon epi m ap lave li byen lave paske vyann nan ou pa konn kisa ou mete ladan pou konsève li so m souvan lave l epi lè m fin lave li mwen ap pran yon paswa m ap koule li epi pou m kapab retire dlo a ladan l epi m ap transfere l nan lòt bòl ki pwòp. So e konsa m toujou renmen byen pran swen vyann nan, byen marinen l pou sitwon an kapab rantre ladan l paske vyann sa yo toujou gen bagay yo konsève, chemical ladan l, so toujou vle make sure ke ou clean li byen clean avan ke menm ou manje l. Pa sèlman vide sitwon men fò ou lave l tou. La se pasta a li fin kwit, so ka tou cho. So mwen fin koule l. Alright, sa se chodyè a ke mwen gentan rense, so m ap kite dlo a seche pou m kap. Ok, la se piman, so m pral rache, kon nou ka wè m gentan rense yo deja. Yo a tout dlo ladan yo, so sa ke m pral fè, m pral rache yo la. Pa twò gwo ni twò piti. Epi la se bòl mwen ke m gentan rense tou pou m kapab mete ladan ni. Ok, so m ap rache yo. Ok. Pi sa la, epi fè ti rache. Epi la se zonyon an, so sa ke m ap fè, m ap kale li. Ok, I mean, m ap retire po an. I don't know. Ok. Retire po sa tou. Guys, si w gen timoun, m konseye w fè ti macaroni sa pou yo, y ap renmen l. Li trè trè bon, li vrèman gou tou. So, m poko fè l, men m konn abitye fè l deja, m konnen l bon. Ok? So, epi la, m ap rense l tou paske fò lave bagay yo. Ok? Ok, zonyon m fin rense, men bòl mwen, m fin rense li. So kounya, m ap annik tranche zonyon an, kòm mwen di nou, mwen renmen anpil zonyon. So, m p ap fè l twò gwo ni twò piti, men m ap fè l on good size. Ok? Mwen renmen anpil zonyon nan manje, epi zonyon tou bon pou sante. So, yes. Anpil zonyon, anpil lay. Ok? Ok. So, si m vle tou, m te gen dwa fè l konsa, but mwen se kantite sa bon. Jan m ap fè l la bon. Ok. Si w pa manje twòp zonyon, ou pa oblije mete on zonyon antye. But mwen, mwen renmen zonyon. So, m ap mete tout. Epi, guys, so kounya chodyè m fin cho. Sa ke m ap fè, m ap ajoute lwil la. Ok, epi kounya m ap kite l cho pou m kapab ajoute epis la ladan li. Ok, lwil mwen kòmanse cho. Sa ke m ap fè, m ap annik ajoute epis la. Avan menm ke mwen ajoute vyann nan, so m vle fè si ke epis mwen byen fri. Ay, jan n ap gade la, epis la kòmanse byen fri, byen pran bèl koulè, so m ap ajoute vyann nan. Ok. Ok, jan n ap gade la, so mwen fin fè melanj lan ansanm avèk epis la. So mwen ap ajoute sèl. Ok. So m pa mete anpil pou l pa sale. Ok, so mwen fin ajoute sèl. So m ap ajoute ti ji sitwon an ladan li. Ok. Epi la. Ok, nan poud sazon nan, so m ap mete yon ti kal ladan li. So, kòm nou ka wè, li gen dlo ladan, se pa mwen menm ki mete dlo, li menm k ap fè dlo, so m ap kite dlo a seche apre pou m kapab montre nou jan ke mwen prepare li. Alright, so jan n ap gade la, so, li fin seche, dlo a seche ladan li. So, sa ke m ap fè, mwen genyen, so m pral ajoute 2 kiyè ladan li. Ok. So kounye a m fin mete l, so sa ke m ap fè, m ap brase tout ansanm. So, si w ap fè lasagna, w ap fè ti makawoni, ou kapab ajoute ladan l, li trè trè bon, li gou anpil. Ok, guys? Epi tou, si toutfwa ke w pa manje pat tomat, so, ou kapab mete sa ladan tou. So, wè, li gentan chanje koulè a, trè trè bèl. So, kounye a la, m ap ajoute ti pat tomat lan. Men ni, so m ap ajoute li. Men ajoute pat tomat mwen, so sa ke m ap fè, m ap annik mikse li. So mwen fin ajoute pat tomat la, so m ap mete yon ti kantite dlo konsa, pa twòp. Ok. Epi kounye a la, mwen ap mikse tout bagay. Epi de la etan, so m ap mete rès sèl la. M ap mete ti pwav mwen. Sorry guys, se pa pwav non, poud lay la. Ok. La kounye a m gen yon ti ten ke m gentan pliche. So m ap ajoute ten, epi la se piman vèt mwen ke mwen gentan rense li. So m ap ajoute piman, epi kounye a la m ap mete magi, ti poud magi mwen, epi m ap mete ti poud sèzonn sa, epi kounye a la, m ap ajoute pèsi, e pèsi an, pèsi sèch, so. Ok. Epi kounye a m ap mikse li. Ok. Depi kounye a la l santi bon, lè m mete makawoni an menm se. Alright, at this point, m pa mete l sou twò gwo dife, men mete l sou 2. La se cheese lan. Ok? So m ap ajoute cheese lan. Epi kounye a la. M ap fè melanj lan, m ap mikse li, epi kounye a apre, pou m mete lòt bagay yo. Men zen. Li santi bon, li vrèman, vrèman gou. Si ou pa vle tou, gen dwa pa ajoute cheese. Mwen menm, mwen renmen ti cheese mwen. Ok, so, men ni. Ok. So, pandan m fin mete cheese lan, so, m ap kite l pou yon 2 minit, epi m ap ajoute zonyon ansanm avèk piman dous yo. Ok, m ap ajoute zonyon. Ok, epi, ok, m ap melanje. M ap ajoute piman dous yo tou. Epi kounye a la, m ap kite yo pou 2 minit avan ke mwen mete makawoni an. Ou wè la? Sa vle di li gen kont sèl, li gen tout afè l. So, sèl sa m manke la, se makawoni an. So, m pa t vle l avèk dlo. So, epi la, se tout bagay. Ok, m ap kite li pou 2 minit. Epi apre, se tout bagay. So, m pral kouvri li pou l kapab. M p ap kite l kwit kwit, paske m pa renmen zonyon kwit kwit, twò kwit, ok? So, m pral ajoute li. Ok, so mwen fin ajoute l, so sa ke m ap fè, m ap fè melanj lan. Makaroni sa tèlman santi bon, timoun, m p ap bay manti. So, ou ka fè manje sa pou fanmi w. Si w pa vle fè twò gran manje, twò grandyoz, so. Epi si nou wè sa, m still nan diet, wi. M still nan diet, men resèt sa m pa t ka pa pote l, wè. Ok. So, kounye a m fin mikse li. Mwen fin mikse li, so m ap kite l pou yon 2 3 minit jiskaske pou tout sòs la kapab rantre ladan. So, mwen mete recho a sou low, epi jis pou tout bagay kapab rantre ladan li. So. Ok guys, kounye a makawoni an fin pare. E jan n ap gade la, m prè pou m manje, ok? Wè, m prè pou m manje li, m prè pou m byen pase. Se te Lili's Cuisine. Kite kòmantè pou di sa ke ou te panse de videyo an. N ap wè pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo konsa. Pataje, mèsi, like. Bye you guys.